Sa Dens ki mete m kanpe la mezanmi? Kote l toujou? Antouka, kòm li te rele m, li di m l ap vini, m ap tann li. Bon, m pa konn ki bò l ap soti non. M rayi ak Ayisyen. Ayisyen pa janm egzak nan lè yo. Moun nan mèt di w l ap vini epi dat sa m kanpe la toujou. Ah! Tèt chaje. Bon, kote l ap soti la menm? Sa menm byen sexy la. Kèt. Gad on tenten mesye, gwòg la ey. Hee, menm bliye si Lady a te banm randevou jodi a ey. Ta banm di w l fè fòkè nan bil li. Banm rive kote l tande. Se bagay konsa l ye. Apre madanm mwen e gwòg la fèt m al chez Lady a tande men. Yo, baby. Sorry, cheri, baby. Cheri, sorry, baby. Sa fèt, cheri? M anfòm. Poukisa w fè m fè tout tan sa kanpe la? Ah, baby, fò w ka konprann, cheri, pa fòt mwen. Ah, ou toujou konsa, ou toujou gon bagay. Pandan m ap di sa, cheri, se pandan m rete epi m sonje m te ba w randevou, cheri. M bliye sa, wi. Ou bliye si w gen randevou avè m, ou bliye sa. Cheri, pale sa k pi enpòtan, cheri. Ou konn yè swa m fè yon rèv. Ki rèv ou fè la? Gen de rèv lè w fè menn, rèv la ba w pwoblèm menn. Koupe. M fè yon rèv cheri, rèv la ban m pwoblèm menn. Ki rèv li ye la baby? Ah, yè swa m reve m wè ap twonpe m cheri. E pa ri cheri, bagay serye. M ret kwè menm si w ta reve sa, ok, zorye sa ou mèt boule l. Oh cheri. Mwen menm, pou jan m renmen w. Talè, m dakò, pou jan w renmen m. Yeah, bon, se pou renmen w renmen m pi mal pase tèt ou. Men cheri, ou konn a sèl kondisyon m ka di w, le jou w twonpe m, ou konnen m ap achonnen fini mèt pou ou. Waw! Ou konnen sa, m p ap janm twonpe w, paske m p ap janm twonpe w. Moun ki renmen moun pa twonpe moun, cheri. Oh, e vre. Afè koze rèv sa, retire bagay sa nan lide w. Retire l nan lide m? Yeah, retire l nan lide w. Retire l nan lide m. Yeah. Cheri, wè mwen avè w n pa janm gen pwoblèm, cheri, tanpri. Wè le jou w twonpe m. M pa di m ap fou non, men m ap fin fiziye w epi m tou tiye tèt mwen deyò. M tèlman renmen w cheri, wè m ap fin fiziye w, m ap tou tiye tèt mwen deyò cheri. Men m renmen w tou. Ya m konnen w renmen m, men e paske m konnen le jou w twonpe m, m ap tou fiziye w, m tou fin a sa. Pa twonpe, kòman m pral fè twonpe w pandan m renmen w? Ou pa renmen twonpri? Ou dakò sa wi? Pa bagay sa. Men èske w poko janm wè yon lòt nèg nan lari kòmsi w renmen ke mwen? Non, sa poko janm rive m. Ou si? Ya. Men m panse m pa bon jènjan, m pa yon mawozo m ye, but Ou renmen m sèt, men èske pa gen nèg kòmsi ki pi bay pi kosto k renmen w menm? Non, non, m poko janm jwenn sa non. M satisfè ak sa m gen. Ooh, cheri m jere. Ya, m jere baby. M pap janm twonpe w. Ou fè m renmen w menm cheri. Konnen m renmen w anpil tou. Mèsi baby. Oh Jezi, èske pa gen lòt nèg k ap bay fanm nan sou mwen? Baby, yo ka renmen m, men m gen pa m nan deja. Poukisa m ap al chèche lòt nan lari an? Non, de pou di cheri. Ya. Satisfè avèk ou. Cheri, ou konnen m pral travay, epi jodi a, se yon jou tou de plezi. M pral mennen w lakay la, cheri. E vre, baby? Wi, baby. Ebyen, ok, baby. Shit man, depi maten man, m soti man, m al lakay la man, m pa jwenn okenn manje man. Kèt, sa k ap pase fi a konsa man? Hey! Madanm mwen genlè gen pwoblèm avè m wi man. Se ou, e pa de grangou m grangou non man. Hey! Pwoblèm, pwoblèm man. M genlè gen pwoblèm a madanm mwen oubyen madanm mwen genlè gen pwoblèm avè m wi. Se ou. Domeng menm, kòman yo pran fanm. Depi maten mesye a leve l pati l kite m lakay la ak yon gwo san m pa ka di w la, kounye a lè l vini l ap vin manje m manje, genlè mwen l pral manje lè l vini. M regrèt sa pou li. Kounye a ben m pral ben la m pral pati pati m la kote w wè m ye la papa m al nan lari a, m al bouyi zen ak a kolòn mwen yo. Heheheh. Kòm li gen diri lakay la lè l vini l a fè manje, gen tout bagay, l a fè manje lè l vini pou l manje. Mwen m al wè sa m a fè. M al benyen, m al bouyi zen nan lari a. Se gèt men, sa pase mal avè m jodi a la wi frè. pase konsa? Sa genyen? M rive lakay la m pa jwenn manje. An an, ou mennen m chita lakay la, se vant ou m ye, ou leve ou pati depi maten w al fè jènjan nan lari a. Ou mennen m chita lakay la, se vant ou m ye, depi maten ou mete m chita lakay la, epi ou menm w al fè jènjan nan lari a. Sa w konprann? Ah cheri, bagay yo pa fèt konsa cheri. Koupe. Cheri, bagay yo pa fèt konsa cheri. Se vre. Ah antoulèka, m ale, m a manje nan travay la. Enben w mèt ale, ou gen men w a fè manje w lè w rive. Dakò cheri. Ok, ale. Ah, se pou konsa, se sa m ta di manzè la, m ta di manzè plis ke sa. Koupe! Shit man, manzè fè m fache man. Bliye sa m ta di manzè a wi man, manzè fè m fache wi man. Shit man. Se madanm mwen ap mal jwe la, m te gen ti dam de zanmi ki te rele. Yon ti dam m t ap pale avè l, bon m eseye rele pou m ka wè kijan bagay yo ka ye. Alo? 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 Baby, kòman w ye? M anfòm baby, e ou menm? M anfòm wi. Kote w ye la? M lakay mwen wi. Epi m te byen bezwen w wi. E vre, ki bò w ye la? Ah, m nan lari. Oh, bò ki bò? Ah, m nan lari, m byen lwen la. Ou bezwen m ijan? Ijan. Ah, ebyen ok baby. Ebyen ok, dakò cheri. Dakò boo. Dakò baby. Bye. Bye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm baby. M ap vini. M ap vini kounya la. Ebyen ok baby. Ya, kounya m ap vini. M sou ou kounya la. Oh gade, vini kote m pito, ou mèt vini kote m pito paske ou konnen pou evite pwoblèm ou konnen koz mari an bagay ou mèt vini lakay, vin kote m pito, ou mèt vini, m ap tann ou. W ap vini? Vini kounya wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap tann ou kounya la. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Bonswa baby. Kòman w ye kòkòt? M byen, ou menm? M anfòm wi. Gade sa, kòman aktivite yo? Pa twò mal ou konnen. E ou te di m ou bezwen m ijan. Kisa ou fè m konsa? Ah, m pou n pale, pou n pale cheri. Ah bon? Kòman? Kisa w genyen? Ah, m gen pou n pale kòkòt, mwen e bèl anpil. Bèl. Oh, mèsi. Ah, cheri, gade sa, tout bagay ok? Wi, ya, tout bagay ok. Ou pa di m non, ou pa. Ah. M pa twò renmen bagay lari, kòmsi kanpe nan lari pale. Ou konnen kòman ayisyen isit la ye. Y ap bay kòmsi rele mari m pou di mari m bagay epi l ka goumen avè m. M pa, pase mari m s on moun, tankou s on bèt fewòs misye ye, tèlman misye bagay. Ah bon, sa vle di mari w la tankou s on bèt fewòs. Ebyen sa map fè, wap pran nimewo. Ah bon, ebyen cheri men sa map fè. Map gen yon randevou pou nou ka pale. Ya, pa gen pwoblèm non. Map pale samdi a 4 è. A 4 è, ki bò? Bon, map rele w pou m di w. Wap rele m? Ebyen ok, pa gen pwoblèm babe. Dakò babe. Ale. Ebyen, ann ay kondi m paske m pa ka tèlman rete anpil. Ann ay kondi m. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò babe. Li parèt kòmsi n ap nan lari, n ap pale konsa, epi m pa renmen bagay lari sa. Anhan! Se mwen se ou tou. Se kòman l ap tounen? An pou ale kamarad. 1 mèt de distans. Ou pa kite m pale. Yo, baz la, 1 mèt de distans, kowona deyò, kowona deyò. Ou gentan baz ou la? Yeah, man. Oh. Ou ka kite m pale, ok, bon. Sa misye ye pou ou? Zanmi m. Oh! Zanmi a ki laj? Zanmi m. Poukisa Poukisa w reyaji konsa? Poukisa m reyaji konsa? Ya. Èske w sonje lè nou t ap pale avan e lòt bò a? Wi, m sonje. Ou pa t wè boutèy nan men m? Wi. Sa w konn sa sa te vle di? Koup. Jwe lè boutèy la te nan men m. Wi. Sa w konn sa sa te vle di? Hey, m pran nan pawòl Nan kisa m pran la? Nan kisa m pran la? Ou pran nan pawòl tafya. Men se sa m te di w la. Lè w t ap pouse kò w la, w panse se w a fò w te ye t ap bay. Anben ou pran nan pawòl tafya. Talè, ban m di w yon bagay, se pa mari m nan? Mari w? Ledi. Ledi. Bon sa. Pran swen li. Cheri, souple. Yo, yo. Ou konn sa m te di w la menm? Pa site non m, pa rele m, bliye tout bagay. Baby.